Waw, bebe, sinema sa bèl wi. Ou gade l deja? M poko gade l non. Bèl sinema. Wè, wè aksyon sa m renmen wè. Aksyon sa vrèman bèl. Ou ka fè l? Wi. Ou ka fè l? Wi, m ka fè l. E vre? Kèt. Ok. Baby. Waw, lè m avè w, se konnen w pa konnen jan m santi m. E vre, ni mwen menm tou wi. Pwomèt mwen w ap toujou bò kote m. M ap toujou bò kote w. Paske m pa ka viv san ou. Si yon jou w ta mouri, kòman m ap fè? Bondye ap montre w kijan pou fè, men m pa kwè m ap mouri kounye a. M pa swete sa tou. Bondye p ap kite sa rive. E pito se mwen k mouri m kite w ap viv, men si te ou k ta mouri m pa kwè m ap viv. Se vre, pito se mwen k mouri pito. Mouri pou kite m. Wi. Si w ta mouri ou kite m, soufrans mwen yo ap pi plis. Prefere se mwen k mouri m kite w. E anplis tou, menm si m ta va mouri, m panse menm zonbi m ap jalou. Lè l wè yon lòt nèg ki pral touche w, kòman m ap santi m? Shit man. Gade yon grenn telefòn nan men misye man. Pa gen moun la fòk m al avè l wi. M vle se mwen kòmsi pou granmoun nan men m, pou m granmoun nan men w, pou yonn ap pran swen lòt. Se sa m swete. Ok beb? Prete m sapat ti sè. Kòman pou l prete li a? Pou li? Oh. M di w prete m sa. Ebyen ban m sa. Kòman ba w la? Ou k t achte l? Kòman ou soti pou fè m lamoral? M pa fè w lamoral men l pa pou ou. Kòman pou l ba w la? Pou jis wè nou chita, ou parèt ou di w prete w sa, oubyen ba w sa. Èske se ou ki t achte l ban mwen? Ban m li. Baz, poze w tande frè. Shit man. M pa renmen pale anpil non. Ban m sa baz. Baz, poze w frè. M ap koute anwe 1. Gad kouman nèg sou moun menn. Poze w baz. 1. Se rale w vle m rale? Kouman, sa w rale a? Gade kouman nèg sou moun menn. Ay men men li, m rale. Yo. Ban m telefòn nan. Ou wè la, m pa janm rale pou granmesi. E sa fè m te di w prete m ni ou pa prete m ni. Men ou gentan pran telefòn nan, pa tire. Oh, oh, cheri, cheri, oh, oh, ay, cheri, cheri. Ou pa konnen nan ki nivo feblès mwen ye, sitou nan moman sa pou jan m santi m. Paske fanm sa se te tout pou mwen, se te tout sa m te posede. Se te tout sa ke m te reve genyen nan vi m ke m pa t janm vle pèdi. M pa konn sa k vini aprè lenfinite, men se nan nivo sa m santi m renmen l. Pito m te pèdi tout sa m te posede, pito m pa t gen fanmi, pito m pa t gen zanmi, men depi m te genyen l nan vi m, m t ap yon nèg ki rich. Paske avè l, mwen jwenn tout sa m te bezwen yo. Bon cheri, depi talè mwen wè w nan telefòn sa, depi talè nou vin la, nou chita la, ou rete la nan telefòn sa, w ap ekri konsa cheri, ak kiyès w ap pale konsa? Oh oh, telefòn sa pa pou mwen ankò? Non m pa di telefòn nan pa pou ou, men depi talè nou vin la, poukisa w te mennen m la? Bon, telefòn mwen pa m ye men. Oh oh. Alo. Bonswa. Non, se pa li non, se mennaj li. Kò ou menm ou se mennaj li, kòman fè ou se mennaj li? Mwen menm ki se mennaj li oubyen ou menm? Ebyen ok, lè li vini m a di l sa. Ok. Kòman fè mennaj li? Lè l vini m a mande kiyès sa. Cheri, pa yon moun rele w sou telefòn nan vin pran apèl la, li di se yon fi anpi l di se mennaj ou ankò. Kiyès sa? Oh, m pa di w pou manyen telefòn mwen menm. E pa mwen, telefòn nan jis sote. Men èske m pa di w pou poko manyen telefòn mwen? E pa mwen, m te manyen l, se jis moun nan rele m pran apèl la, li di se yon fi li ye, li di se mennaj ou. Non, non, sa pa dòmi. Ou ka remake aprè dezan, mwen ak menm rad ki te sou mwen yo. Zanmi m, se jis yon fason pou m toujou pran sant kò l sou mwen. Se jis yon fason pou m pa janm bliye jou l te kole sou mwen an, jou ke m te pèdi l la. Se jis yon fason pou m toujou sonje l chak fwa m sonje rad ki te sou mwen yo. M pa santi m byen chak fwa m panse avè l, men mwen oblije ap viv. M pap janm fè sa ankò. M pap janm fè sa. M pap janm fè sa. Ti cheri, sa k pase? Kòman w fè pran yon moun ki pa gen kè konsa? Hein? M renmen l anpil. Yon moun k ap fini ak vi w. Yon moun ki pa respekte w. Poukisa w avèk yon moun konsa, hein? Ou pa ka manyen telefòn li. M renmen l. Kè m fè m mal anpil pou ou. Paske m ta renmen pou w pran yon moun, yon moun k ap renmen w ni nan bon tan ni nan move tan. Yon moun ki p ap fè w soufri, oke. E, men ti flè sa, li fè w kado l. Se avè w li sanble. Oke? Se sa w merite. M ta swete yon jou ou jwenn moun ki renmen w lan. Poukò m? E pa vre sa m panse. Sa m wè a se pa vre. Oh oh! Cheri, ti flè sa se kè m li ye, tanpri pran l. Aprè tout sa w sot fè m yo la, ou vle m pran flè nan men w? M pap manyen l ankò cheri, tanpri pran l. Non, m pap pran, m pa bezwen flè. Ale. M pa bezwen flè. Kabrit mwen ye. Pran l non cheri. Non, m pap pran l. Pran l non cheri. Padone m, m pap fè sa ankò non. Non, m pap padone. Pa gen moun m ap padone. San kè, san pitye. Pran l non. M pap pran l frè. Pran l non baz. Se paske l renmen w. Non, m pap pran l. M pap ba w manti, wè flè sa se mwen k bay li. M ka konprann sa frè m. Men m pap pran l. M bay flè a pou m fè l santi kiyès li ye. Zanmi m. Pou m fè l santi ak kisa l sanble baz. Kote w soti menm pou w ap ban m konsèy? W ap fè m lamoral menm? Non, m pa fè w lamoral baz. Ok? Men, se mennaj ou. M bay flè a, ou wè l jis pote l ba ou. Pran l non, tanpri. Waww lanmou se yon bèl bagay men pafwa li konn pèmèt ou gwosi e konsa tou li konn pèmèt ou de pa fini li konn pèmèt ou ap souri e pafwa tou li konn pèmèt ou ap kriye men mwen konseye w moun ki nan vi w la ba l tout enpòtans pwoteje l chouchoute l karese l moutre l ke ou se moun ki fèt pou li a.